Hello hello mes amours, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Rose de Bès Sen Flè a. Mèsi a ou menm ki toujou gade videyo sa yo, ki toujou abòne, like, ki toujou envite zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl la. Mwen retwouve nou back avèk yon nouvo videyo kote ke manman Blondedy Ferdinand ap joure anpil moun ki ap joure Blondedy Ferdinand antanke yon kretyen ki ap di si l pa te gen krent Bondye li t ap pike dèyè l anlè pou l te ka bay moun k ap joure Blondine Ferdinand yo yon repons. Men èske toutfwa yon kretyèn dwe ap aji konsa? Si toutfwa w se yon kretyèn, li dwe gen yon li dwe yon egzanp pou pitit li. Menm lè Blondedy Ferdinand te kab reyaji yon fason, men li menm li te ka reyaji yon lòt fason pote konsèy pou pitit li a. M ap mande nou prete m atansyon nou k ap tande ti videyo sa, pa soti sou videyo sa, kite yon kòmantè ou ka bay avi pa w, kisa w panse de sa manman Blondedy Ferdinand ki di si l pa te gen krent Bondye, men kisa l t ap fè. Mèsi a ou menm ki gade videyo sa. Koudeta. Nou pa bezwen bay okenn fanm koudeta. Nou pa bezwen bay pè, ou wè nou sanble moun ki bezwen bay koudeta. Mande Djouama la di w. Se Djouama k pou di w. Fanm sa yo grenn yo plen, epi se yon pakèt grenn 5. Ou mèt lave yo bwè dlo, ou seyè kouvri Djouama pou mwen. Kouvri Blondineders yo, kouvri Reyineders yo, kouvri Ravdous, kouvri this, kouvri that. Yes! M pa gen pitit, m pa t fè pitit avè w, e pa papa w ki te gwòs mwen, e pa kouzen w ki te gwòs mwen, e pa, e pa tonton avè, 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 avè gwo pye l la avè 25 zòtèy, e pa li, e pa li ki te gwòs mwen. Ou wè Blondy sanble pitit gason 25 zòtèy? So, ou ta renmen gen yon restavèk lakay ou pou di l sa pou l fè, kisa pou l di. Bon, mwen menm si m pa t levanjil, m wè Blondy se manman nou l ap joure, I mean, mwen menm si m pa t levanjil, E pa manman nou m tap joure non mwen menm. M tap pike tèt mwen tèt anba wi ba nou. Se paske Jezi rachte m, Jezi sove m, Jezi sove m, li delivre m. Yes, because son verbal, m son fanm verbal ki te verbal, arrogant, stupidity. Yes, I was. Mèsi a ou menm ki te pran tan pou te kab gade videyo sa. Mèsi anpil. Kite yon kòmantè ou kapab bay avi pa w, di kisa w panse de tout sa manman Blondedy Ferdinand te di a.